Sa k ap fèt, sa k ap fèt, m salye nou tout ki la k ap gade emisyon espesyal sa jodi a, ke nou vin wè espesyal, ke yon emisyon espesyal ke n ap fè sou yon emisyon espesyal tou ke Roudy Sanon pataje, kote ke li t ap pale pwoblèm dwàn e pwoblèm antrepriz k ap fè sichaje pri machandiz yo. Wi, sa misye di a gen rezon, depi lanwi dè tan gen anpil antrepriz ann Ayiti ki pran plezi yo foule, foule konsomatè a ba yo de pri sichaje ke Leta ayisyen pa janm prete atansyon pou l kapab jere sa pou moun yo. Men sepandan, gen de pwodui pou n ka esplike misye, de pwodui espesifik, se pwodui kalkile. Wi, gen de pwodui de premye nesesite ke nou tout ka gen kontwòl sou yo, men gen de pwodui ou pa gen kontwòl sou yo a 100 pou 100. Poukisa? E nou gen dwàn nan, se vre, gen dwàn, gen moun k ap fè transpò yo, k ap transpòte pou ou, sitou nan zòn sansib la, lè nèg ap fè transpòte bagay pou ou, li gen yon mwayen pou l mande w, pou l sichaje w, paske l gen yon bagay pou l peye, pou l ka pase. So, nou pa bezwen bay manti ladan, nou konn sa egziste. Men sepandan, sa m bezwen m rive fè nou konprann nan, nou pral tann gad videyo misye a yon tou piti, ke li gen bon rezon ladan l, epi gen yon pati ki gen tò ladan l. M ap ba l kredi a, gen rezon, gen kote l gen tò. Ann gad ti videyo a tou piti, yon ti rezime nan lè de pwen. Posib menn. Kijan ou vann yon radyatè la pou 900 dola ameriken, y achte l mwen Sendomeng pou 125 dola? M di misye ou pa konpetitif, sa k pase la? Konn a Fabrice esplike m se dwàn nan k ap tiye yo. Li di m dwàn Ayiti an ap tiye yo. Se menm bagay la, m te di nou sa deja pou yon ponp dlo ke m gen la k ap mache, li pa janm vle kanpe. M bezwen chanje l epi pandan m ap plenyen m di a fòk se yon Goul's ponp yo pou m gen. E ponp mwen gen la a, li p ap mache byen la a. Epi gen yon zanmi ki di, o, m te gen menm pwoblèm nan tou wi. M achte yon ponp la a, m t al achte youn tèl kote, m pa bezwen bay non magazen an. Yo mande m 1200 dola ameriken pou li. Lè m rive Sendomeng, menm ponp sa a pou 100 dola. Misye tou pote yon ponp pou mwen. Pandan m ap di sa la, pandan m vin la, m poko wè ponp la non. E kote yo depoze l mwen, fò m al chèche l. Apre rezime sa a, nou kapab vin konkli yon bagay. Sa n ka konkli, nou konkli ke gen de pwodui vrèman nèg yo moute pri yo sou li, e gen de pwodui yo bay misye yon repons, repons yo, e moun ki ba l pri a, pri yo pa bon. Men sa, nan domèn sa m ap antre. Pri ki pa bon an, ann pran egzanp se ponp Goul's. Ponp Goul's, dans tous les pays du monde, se yon pwodui de gwo gam, de grann gam. Se gam ki vrèman serye, se de ponp kalkile selon bezwen moun yo, e yon mwayen tou ou kapab chwazi ki modèl k ap bon pou ou. Egzanp, moun k ap pran dlo pou kay, li pa menm jan yon moun k ap pran dlo nan pwi. Yon moun k ap pran dlo nan pwi pa menm jan yon moun k ap pran dlo pou fè tretman de lo. Sa vle di chak ponp sa yo gen yon ponp ki kalkile a yo menm tou. Kòm ponp Goul's sa, mwen menm pèsonèlman m gen yon gwo ide sou li, m pral montre Sanon ke li erone. Yo ba l yon ti erè nan sa l ap fè a. Pa gen okenn kote nan peyi nan mond lan ou kapab jwenn yon ponp Goul's a 100 dola ameriken. M ap ba w egzanp, si ou menm ki gen kopilòt, ou pral fè ponp sa pou mwen, ou pral tape l, ou menm ki gen ChatGPT ou pral fè menm ponp lan tou, mande ChatGPT oubyen Copilot si w gen yon lòt motè de rechèch tou, oubyen Google, di l ki pri ponp Goul's, pi piti pri ponp Goul's ki genyen sou mache a depi kay founisè a. Li pral ba ou egzakteman repons sa m pral ba ou a. L ap di w pi piti ponp Goul's pwodui sè dènye jou ki se konpayi a se Xylem, se ponp demi ki se yon modèl JRS 5, yon ponp demi J5S, yon lòt ponp demi J5 tou kou. Katriyèm nan se yon J ponp Goul's toujou ki kòmanse pa DB, se yon ponp espesyalman pou moun k ap fè haute pression nan tretman de lo, ki se demi tou, li apeprè pli sòti nan kategori pou bay domestik la, ki pri a diferan. Ponp JR5 lan, li di li kòmanse a 450 dola rive a 650 dola. JR5 lan se yon ponp shallow well pump. Yon shallow well pump, sa vle di yon ponp senp ki gen yon sèl bouch ki kapab pran dlo maksimòm a 25 pye si se nan pwi w ap pran dlo. Li gen yon ankò, se yon lòt shallow well ankò, se J5S. J5S la, se toujou menm shallow well pump lan. Diferans ke ladan li, li pi robis, kò a pi gwo, yo pran plis materyèl, plis metal pou yo fè kò a, impeller a prèske menm jan, men cover impeller a diferan, pyès yo, ki vin demoutre se yon ponp ki pi robis, e sa fè li menm, li kòmanse antre 650 a 750 dola ou kapab jwenn li selon Goul's e selon zòn ou prale a. Paske lè Goul's ap vann ou, gen de founisè oubyen de distribitè ki la depi trè lontan, li p ap ba w menm pri a ou menm ki sou tèt vini an. Fò n dakò a sa tou. Lòt modèl la se J5 tou kou a. J5 la se yon ponp li menm ki pi robis toujou, li menm li kapab, li gen mwayen ou ka fè l fè tounen yon deep well. Pase devan l fèt yon fason, ou kapab demoute l, ou mete yon lòt adaptè, fè l tounen yon ponp, yon deep well, sa vle di yon ponp pou pwi ki gen 2 bouch yo, li menm li ka rive jiska 100, 120, 100, 130 pye maksimòm, selon jet body ou met ladan l lan. Ok. Lòt modèl la, m te di w se modèl ki sòti pa DBF yo, e se ponp espesyalman ki fèt pou tretman dlo, se ponp a haute pression, ki kòmanse a 600 liv presyon, k ap monte toujou jiska 900, 800, 1000 liv presyon. Se yon ponp a haute pression yo ye. E ponp sa yo varye antre 1800 e 1000 konbyen dola, yo monte toujou. Ok. Pou m fè w konnen, ale Repiblik Dominikèn, ale nan Karayib la, moute Etazini, ou p ap janm jwenn yon ponp demi goul's a 100 dola. La, moun nan ba l yon erè. Pwobableman, kòm li di li poko wè ponp nan nan videyo a, li pa yon goul's. Sa m ba w garanti a 100 pou 100, Roody, li pa yon goul's e p ap janm jwenn yon ponp goul's a 100 dola. Dezyèm remak m ap fè pou ou. Ayiti se yon peyi difisil li ye sè dènye jou. Kòm TT konn di l. Aktyèlman, se goumen nèg yo ap goumen pa pou yo siviv. Gon bagay ou san rann ou kont, ou fè l, ou vin kraze komès nou an. Poukisa? A de repriz, nan de egzanp, ou pran egzanp Repiblik Dominikèn avè nou. Sa vle di ou tou konsidere espri moun yo, ou voye yo al an Repiblik Dominikèn achte pwodui. Non, zanmi, ou pa ka fè l konsa. Nou pa ka fè l konsa, poukisa? Byenke popilasyon an ap soufri vre, men gen kote pou n pale, jan w konn fè la, ou konn fè deba, fè deba, jan Minel konn fè l la tou. Avili nèg yo. Men pa konseye yon moun, pa pran egzanp kote ke se Sendomeng w ap montre ki vann ba yo meyè pri. E nou p ap ba tèt nou manti, se pa sa li vre. Gon dezyèm oubyen yon twazyèm pati ou deranje, se kontrebann nan ou ankouraje. Gon bann nèg ki al sou fwontyè a pran pwodui a, bann kote yo pran Sendomeng, jan w wè l di l la, epi pase sou fwontyè a pa peye okenn frè de dwàn, Leta ayisyen pa peye anyen ladan l, epi vin sou mache a anvayi. Sa sèlman m t ap di, ou menm ki gen mesaj la, si ou pa, si Sanon, m te eseye rele tcheke Sanon, men kòm li pa konn nimewo m, m tcheke l sou, li pa jwenn, li pa pikòp mwen. Ou menm ki konn Sanon, voye mesaj la pou li, pou l eseye fè deba yon lòt fason, kalkile deba yon lòt fason. Wi, nou ka tire kòd la kote moun ki gen, k ap vann pwodui yo pou ka vann yo mwen chè. Men kraze yo a, p ap bon ditou pou peyi a. Se peyi a w ap detwi paske gen moun ki p ap janm ka kòmande. Gen moun ki p ap janm al kote w voye l al achte a pou l achte. Gen moun ki p ap janm ka ekri yon kòmann, ale nan bank, fè prè, al fè nan frè de dwàn pou al kòmande yon pwodui nan lòt peyi pou fè antre a nan Ayiti. P ap gen moun ki p ap janm ka fè l. Sa vle di se yon rezon pou evite kraze lòt antrepriz k ap fè l yo. Se yon konsèy.